di deja nou di madam Wideline byenveni, nou di l byenveni paske nou konnen pi gwo pwoblèm kominote a se yon kesyon de sètifika bann vye mès. Nou ta swete ke premyè desizyon ke madam sa pran, se chita avèk gouvèneman chilyen an, di l konsa, tande non, nou gen yon pwoblèm nan dcpj, sètifika w ap pran tan, paske moun nan dcpj se a bout, avèk bout papye yo gen nan men yo, se plim ki nan men yo pou yo siyen 10,000 sètifika, ou imajine w pou siyen 10,000 sètifika, w a imajine w avèk yon plim nan men w, ou ap fatige, w ap fatige, nou konprann nèg dcpj yo. Nou konprann yo paske lè w gen yon plim nan men w pou w ap siyen 10,000 sètifika, se yon bagay ki anpil. Se yon bagay ki anpil. E ou imajine gen plis ke 10,000 Ayisyen ki bezwen sètifika. E kidonk se pa sèl Ayisyen Chili, gen Ayisyen nan lòt peyi ankò. E nèg la se yon plim ki nan men l pou l siyen tout papye sa yo. Kidonk, e antanke anbasadris, e Wideline, premye bagay w ap gen pou fè, se rele e se chita pale avèk gouvèneman chilyen an, responsab eksanjeriya yo, Di yo konsa, tande non, nou gon pwoblèm, nou gon difikilte, teknoloji a pa avanse, nou se yon peyi ki manke devlopman, epi nou gon kriz melanje avè l, vin koz ke e dosye sa a, dosye sètifika a, Ayisyen vin soufri ladan l plis, enbyen, men sa pou fè, bay moun yo chans pou yo postile, epi jan w te fè l premye fwa, lè viza a prè, e lè sa, n ap voye sètifika a, oudimwens depi viza prè, fòk li jwenn sètifika a pou l jwenn li. Omwen lè sa moun nan konnen l asire, moun nan konnen bon, m ka depoze. Se sèl mwayen madam Wideline, se premye pa w ka fè. Se premye pa w ka fè, chita avèk gouvèneman chilyen an. Eksplike l la reyalite jan l ye. Eksplike l reyalite a jan l ye a, di l nou menm Ayiti, nou gen yon kriz pèmanan, kriz sa la depi 1986, jiska no jou, li poko janm rezoud, enben kounye a li vin pi mal, maling, e, maling nan vin fè, e plè a vin fè maling, li vin anpire, konpatriyòt yo ap gen anpil difikilte pou yo ta gentan jwenn sètifika, paske si gen nenpòt 30,000, si gen nenpòt, si gen nenpòt, 20,000 Ayisyen ki voye mande sètifika, enben moun ki nan dcpj k ap siyen sètifika, li fatige. Paske lè l kenbe plim nan lanmen l l ap siyen sètifika yo, li yon ti jan fatige paske nou konnen se pa sistèm enfòmatik, li fatige, enben, silvouplè pou favorize konpatriyòt yo, jis bay konpatriyòt yo yon chans pou yo depoze san sètifika. Se pi meyè desizyon ke madam Wideline Pierre, antanke nouvèl anbasadris nan peyi Chili ki reprezante Ayisyen kapab fè.